Israël, mwen abite Pèleren. Mwen se yon DJ. Rien de plus. Rien de plus. Laj ou? Ok, laj mwen, but mwen gen 22 ans. Ok. Se tou. Nou genyen tou le 3 medam yo ki eklate balon yo, donk nou pral mande yo poukisa. Voilà. Ok. Poukisa w te eklate balon w? Premièrement, je préfère les hommes de plus grande taille que moi. Donk, m gentan wè pa gen pwopòsyonalite nan sans sa. E deja, le style pa match avèk genre d'homme ke m renmen majoritèman. Voilà. Ok. N ap pase avèk dezyèm patisipant lan. Poukisa ou eklate balon w? Deja, se yon fi ki pa kout, donk m pa atire pa gason ki kout, epi se pa stil mwen, se pa gason ke m ap atire, ke m ap wè chak jou, ke m ap anvi pale ni kotwaye. Ok. E ou menm, poukisa ou eklate balon w? M pa pral fè ankenn remak sou fizik moun nan pou eseye montre ke m ap denigre sa. Byen ke m pa atire pa gason ki kout, m se yon moun ki kout deja. Sa se youn. E dezyèm bagay, an rentrant dans la salle, li te ban m enpresyon ke li se yon dripè. M gen fobi moun sa yo, un tout petit peu, so pa lapide m, c'est ma personnalité. Et c'est l'impression que j'avais, m pa di ke sa en soi, men bon, men se rezon sa yo ki fè ke. Ok, nou gen rezon tou le 3 medam yo. Donk, nou ap remèsye w paske w te patisipe nan emisyon an e n ap pran yon lòt patisipant.